Di nou non, kòman fè ti pèp Galile sa a, depi w pa p regle anyen, yo pa ba w tray? Men, depi yo wè w ap avanse, yo soti pou yo manje w. Ban mwen poze w yon kesyon. Ale mande yon moun k ap viv Kapènawòm, osinon Mòn Gòlgota, oubyen nan peyi Joe Biden nan, èske sa konn fèt? Non, mèt. Se sa menm. Ou konn sa ki fè sa? Kisa, mèt? Nou menm, nan peyi Galile sa a, nou pa gen anyen n ap regle. Depi nou leve, se veye afè moun. Se yonn nan rezon ki koz tout bagay sa yo. Mèt, mèt. Kisa ou genyen? Majorite bagay nou fè sou tè sa mèt, nou peche mèt, di non non mèt, èske lè w vòlè ou peche tou mèt? Wi kèkè, se peche li ye. Paske labib di, fòk ou travay di pou reyisi, met grenn sou ou, mete brenn pou batay. Men mèt, lè w ap retounen sou tè sa ankò, n ap fèmen magazen, sere telefòn. Poukisa ou di sa kèkè? Mèt, fò w pa bliye w di, lè w ap tounen, w ap vini tankou yon vòlè.